N ap di bonjou, bonswa, sa depan de kote ou pral gade live sa. M p ap ret anpil. Nou deja rive nan Philadelphia pou tout zanmi ki t ap swiv nou. Ah, m bliye wi. Blan, fò etenn, fò desann volim televizyon an wi. Desann li. Desann ankò. Ok, mezanmi, m p ap ret anpil, se jis yon, m pral plis pale de papa Roselande. Ok. Mwen tande tout moun. Mwen swiv tout moun. Tout deba ki fèt sou istwa sa, mwen tande tout sa tout moun di. Mwen menm, etanke yon pè de fami ki gen 2 pitit fi, m ap branche sou papa a. Sa k fèt la deja fèt, e li pa t dwe fèt. Nou kondane sa k fèt la, se vre. But at the same time, timoun yo bezwen sipò nou menm lè yo fè yon erè. M bezwen de se vre avan m kontinye. Timoun yo bezwen sipò nou kòm paran menm lè yo fè yon erè. M bezwen de se vre avan m kontinye. E sonje m di nou lè bagay yo fèk sòti m pa janm moute. M tann tout moun fin pale. Epi mwen menm mwen pale. Se konsa m toujou fè l. Afè pou papa di l ap mete sè Roselande deyò, se sa m kondane. E si papa Roselande ta voye yon vwa sou rezo a, oubyen sou Radyo Karayib, oubyen sou tout radyo pou l reponn, pou l di sa m pral di a la, m fèmen entènèt. M pa moute entènèt ankò. Tande m byen. Sa sè a fè a, nou tout kondane l, li pa nòmal. Nou pa pral tounen sou li ankò. Pa gen yon moun k ap yon bagay konsa pou l dakò l, si se yon kretyèn ou ye, si se yon kretyen w ye. Menm lè nou tout fè bagay devan zye Bondye ki pa bon, men gen bagay ki twòp. Ann rete la. Depi yon moun pa ka twò konfòtab, lè w ap fè yon peche, li pa ka twò konfòtab. So, m panse mesye dam yo te twò comfortable. That's it. M rete la. Si papa sè Roselande ta voye yon videyo pou l fè konprann ke li pa t janm rantre nan relasyon seksyèl a madanm ni avan yo te marye, m fèmen pa chanèl TikTok mwen, ni YouTube, ni Facebook. Si papa sè Roselande ta moute sou rezo a oubyen pale sou Radyo Karayib pou l di se sèl madanm ni k te madanm ni, mennaj e renmen, marye, fè timoun, mwen m fèmen TikTok. Se paske m believe papa sè Roselande kounye a k ap vle mete l deyò a, se paske yo pa t gen videyo pa l li menm. Epi m bezwen 7 dakò. Se paske nan tan papa sè Roselande t ap fè bagay yo, pa t gen teknoloji. Nan tan mwen menm, mwen te gen plizyè fi ann Ayiti, pa t gen teknoloji. Avan m te marye, avan m te fè pitit, pa t gen teknoloji lè m t ap fè, kòman yo rele sa, lè m potko batize. Pa t gen teknoloji. San pa sa, videyo m te ka deyò tou. Men se pa paske videyo a deyò la m pral vin pran pòz se mwen k pi bon ke sè Roselande pou m ap vin di m ap mete l deyò. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Epi m bezwen 2 dakò wi. Kounye a fò w fè analiz a tèt ou. Lè bagay sa yo rive se Fè analiz a tèt ou pou di ok, si nan epòk m t ap fè, m t ap fè vagabondaj mwen, si nan epòk m t ap fè jènjan, si te gen videyo, videyo m te ka deyò tou wi. Se konsa pou tout moun m wè k ap lapide ti pitit la la. Se konsa pou tout moun ta panse wi, bann ipokrit. Yes, sa l fè a pa bon. Yes, sa l fè a, tout moun kondane l. Yes, men nou pa ka parèt pou pi bon ke li. Nou pa ka pale si w wè jan moun yo ap ouvè gòj yo, si w wè jan y ap ri, si w wè jan y ap fè deba yo, yo santi yo kontan. M pa konprann. I don't understand this. Nou pa al gad tèt nou nan miwa nou menm? Mwen menm, mwen vle pou papa sè Roseline, sè Roselande, voye yon vwa nan Radyo Karayib oubyen moute sou entènèt la pou l di se madanm ni sèlman l te konnen kòm fanm. Madanm sa l marye avè l la, li fè sè Roselande lan. M ta renmen pou l di se li menm sèlman. Oubyen pou l ta di yes, li pa t janm rantre nan relasyon seksyèl avèk madanm ni pa avan ke l te marye. Afè mete deyò a, pa gen bagay konsa. Afè w ap mete tifi a deyò, pa gen bagay konsa. Bagay emosyonèl. Si w ap mete l deyò, w ap mete l deyò pou moun legliz. Si w ap mete l deyò, w ap mete l deyò pou pastè. Ou pa gen pou wont pastè. Ou gen pou wont levanjil. Ou gen pou wont Bondye. Bondye di nou pou nou ede sa k tonbe yo. Ki vle di emosyon papa Roseline mwen menm m ap pale la se Rosilde Deronette. Epi si nou te ka jwenn telefòn papa pou nou voye l ba li, voye l ba li. Paske mwen menm m ap bay yon konsèy paske m fè eksperyans mwen menm. Pitit fi m, m pa konn si se 1 an de cela ki te mete yon zanno nan lonbrit a li. Rezo a pran pou yo fè afè pa yo, kisa m pran, kisa m fè? Mwen rele pitit fi mwen, mwen priye avè l, epi m di li, kounye a ou se yon sipèsta. Lè m fin priye avè l, mwen di w se yon sipèsta kounye a. Menm kote m fin di l se yon sipèsta, mwen kore l, mwen di l papa w avè w, but pa fè sa ankò. Papa w avè w, paske tout kote Bondye ba w pou nou mete zanno, se nan zòrèy ou met zanno nan zòrèy. M pa lapide pitit mwen, m pa met pitit mwen deyò. Epi m make sure m fè l fè yon videyo pou l mande fanatik papa l yo ekskiz. Anpil moun t ap voye pye mwen, sa Bondye di m fè, e li m fè. Bagay la pa t kanpe la. M priye a pitit mwen. M jis di li, hey, se pa yon bon bagay. Men m pa pral parèt pou m di pitit mwen sa l fè a se bon. Non, ou ka di pitit ou sa l fè a pa bon. But afè mete deyò a pa gen bagay konsa. M p ap dakò l. Si papa Roselande mete l deyò, l mete l deyò pou pèp. Li mete l deyò pou legliz. Li mete l deyò pou pastè a paske l byen a pastè a anpil, pa gen bagay konsa. Ou pa gen pou mete pitit deyò paske timoun nan tonbe nan peche. David, menm pou pastè sa w ap mete pitit ou deyò a, Bib la nan men l, l ap li Sòm 51. E David touye moun, Roselande pa touye moun. Epi m bezwen 7 se vre len dèyè lòt. Roselande pa touye moun. Li jis tonbe nan peche. Roselande pa touye moun. Li tonbe nan peche, menm jan David te tonbe avèk Bacheba, e se menm Bib sa ki nan men pastè papa Roselande lan. Se menm Bib sa y ap li Sòm 51, y ap li Sòm 91. Ebyen nou bezwen fini avèk ti pitit la? Paske l tonbe? Ki moun ki ba nou dwa sa? Yes, sa l fè a pa bon, men jan nou fè deba yo, e kòmsi se yon deba nou fè pou n fini avè l. Pou l pa ka mache sou moun. Paske nou pa fè deba yo byen, nou pa ba l konsèy, nou pa di l, ti pitit monchè, pa fè sa ankò, m ta swete w pran leson de sa, m ta swete ou aprann de sa, m ta swete ou pran l kòm yon erè pou ede lòt jèn. Nou pa wè kisa m fè mwen menm avèk istwa m yo, mwen pran l pou m ede lòt madan marye, lòt mesye, mwen toujou di mesye yo pran tan nou pou n la pou madanm nou, paske gen yon lè m pa t la pou madanm mwen, se sa m fè. Se sa m fè avèk temwayaj pa m yo. Mwen bay lòt jèn gason egzanp sou mwen. Mwen di gen yon moman done m pa t la pou madanm mwen. M di kounye a m la pou li. Se konsa pou deba yo fèt, pou nou ba l konsèy. Paske M si e sèten, li gen pou l gade l kanmenm, li gen pou l wè l. L ap wè ki moun ki ba l konsèy, ki moun ki la pou te fini avè l. Mwen menm, mwen di papa sè Roselande, si w gen pou mete sè Roselande deyò, se nou tout k ap deyò. Se nou tout pou ki deyò. Nou tout pou ki deyò nan kay la. Ou menm, madanm ou, Roselande, nou tout deyò nan kay la, kay la ap rete vid. Paske nou tout se pechè. Ou la pou konsole moun ki tonbe a. Ou menm ki fò a, ou la pou ede moun ki fèb la. Epi m bezwen 3 dakò anba live la. M bezwen 3 dakò. Pa gen afè mete deyò. Ayisyen, fò nou aprann a sipòte timoun yo lè yo fè yon erè. Epi timoun nan pa menm gen anpil laj. Fò nou aprann a sipòte timoun yo lè yo fè erè, fò nou aprann sa. Si pa gen moun pou ki di nou l, mwen m ap di nou li. Timoun nan se yon erè l fè. Pa ka fè mete deyò. Si ta gen pou mete deyò, Jezi t ap mete nou tout deyò. Paske pa gen moun ki pi bon ke ti dam sa la. Nou wè videyo l, men yo pa wè videyo pa nou. Nou wè videyo l, men nou pa wè videyo pa m mwen menm lè m t ap fè dezòd avan m te batize, avan m te marye. Deronette ap chante pou nou la, n ap pran, Deronette ap chante, epi n ap pran, but si teknoloji a te avanse, mwen menm lè m potko batize, videyo pa m te ka deyò tou. E m genyen kontèks sa m di la. Sa se tèks la, m gen kontèks li. Kontèks li, lè w wè m di w konsa, avan m te batize a, yes, mwen gen kontèks li. Ebyen, lè m fin batize, mwen menm avèk pitit pastè m nan, mwen di m p ap fè sesi, m p ap fè sela. Kisa k pase? Tout moun te konnen m cho, tout moun te konnen m te gen yon pakèt fi, pa vre? Menm pastè a te konnen istwa m, lè m te Ayiti. Lè m rantre, kisa k pase? A pa believe si m chanje vre. Epi li fè arete m, li di mwen fè kadepyè, kadejak sou pitit li. Lè y al gade yo tande pitit la vyèj. Ki vle di ou wè li? Ou wè kontèks tèks la? Vle di lè m te di m potko batize a, se sa k fè m ta pral fè yon feyton ki rele avan m te batize. E tout moun ou wè k ap pale la yo, e paske yo poko, yo pa gen videyo pa yo. Men si yo te gen videyo pa yo, tout moun t ap pe. Li enpòtan pou nou sipòte timoun yo lè yo fè yon bagay ki mal. Timoun yo se yo, gade, m ka konprann sa k fèt la pa gen moun k ap dakò l. M ka konprann li lèd, m ka konprann li sal. Jezi parèt. Jezi parèt menm kote y ap mande pou yo lapide dam nan. Epi Jezi parèt. Li poze yon senp kesyon. Li di si gen yon moun ki pa jamè jamè peche, voye premye kout wòch la. Guess what? Tout kouri, fi kòm gason. Sa ka rive gen ladan yo ki te gen de fanm, sa ka rive gen ladan yo ki te nan fi a fi, sa ka rive te gen ladan yo ki te nan gason a gason, tout ale! Men si m ta poze kesyon sa anba live la, si m ta poze kesyon sa anba live moun ki t ap fè live yo, moun ki t ap fè deba yo, si m ta poze yo kesyon sa yo, pa gen youn ki te ka reponn. Epi m bezwen de se vre anba live la. Pa gen youn ki te ka reponn. E sa k fè moun pa ka moutre m kòman pou m fè levanjil, moun pa ka moutre m kòman pou m mache ak Jezi, paske m gen Jezi pa m deja. Chak moun gen yon fason pou yo jere relasyon yo ak Bondye. E pa moun ki pral di moun kòman pou yo jere relasyon yo ak Bondye. Se ou k konnen lè w tonbe pou w mande Bondye padon. Se ou k konnen lè w fè Bondye yon bagay, se ou k pral nan chanm nan pou w ajenouye w pou w li Sòm 51 pou w di Seyè e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Bay Seyè a rezon k fè w tonbe a. But pa gen yon moun ki te ka rete nan prezans Jezi pou yo te leve men yo. Tout moun kouri. Tout moun kouri. Yo tout pa t gen menm peche non. Yo tout pa t gen menm peche. Yo chak la gon bagay yo t ap fè ki, you know, ki mal devan zye Bondye. Pou jan m wè moun yo ap fè deba a la e kòmsi ti pitit la li menm se li ki fè pi gwo krim dans le monde. Yes, pa gen moun k ap dakò sa l fè a. Yes, nou kondane sa l fè a. Yes, li pa bèl. Yes, m pa bezwen antre nan les détails. Li pa bèl. But at the same time, se sa ki fò a ki sipòte sa ki fèb la. Pitit mwen se yon demwazèl li ye, li fèk ap vini nan lavi, se mwen ki pou ramne l pou m di l pitit mwen, ou wè ou fè sa, ou wè kòman papa w, ou wè kòman moun yo pran l, se paske yo konnen papa w se yon pastè, papa w se yon atis evanjelik ki trè koni, li pa bon. Pou w ap mete zanno nan lonbrit ou, pou w ap, you know, lage sou kote, sou lòt bò. Epi make sure m di l, papa w avè w. M ap sipòte w, but pa fè sa ankò. Men afè pou papa Rosiny ap di l ap mete l deyò, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Tout moun sipoze deyò. Tout moun sipoze deyò nan kay la. Paske papa Rosiny se yon pechè. Manman Rosiny se yon pechè. Nou tout se yon pechè devan zye Bondye. Nou tout se efò n ap fè. Nou tout nèt se yon efò n ap fè. Si gen pou deyò, se tout moun pou ki deyò nan kay la. Ni manman, ni papa. Kay la ap rete vid. Si se pou sa Rosande fè a, papa l ap mete l deyò, nou tout sipoze deyò. And I'm not joking. M p ap fè blag pou moun ri. Tout moun sipoze deyò. Ma mère a conçu dans le péché. Sòm 51 vèsè 6, J'ai péché contre toi seul, ki vle di lè papa Rosiny te nan peche, avan l te marye, avan l te batize, avan l te al legliz, tout moun genyen yon bagay yo te fè avan yo te pran Bondye o serye. M bezwen de dakò. Ki vle di si pitit mwen tonbe nan yon bagay, m ap mete pitit mwen chita pou m di li, sa pa bon. Ou pa gen pou fè l ankò, paske Rosiny Deronette pa t yon bon, ok, Rosiny Deronette vin bon, Rosiny Deronette pa t yon bon mari, Rosiny Deronette vin yon bon mari, Rosiny Deronette pa t yon bon papa, li vin yon bon papa akoz de eksperyans, de erè li fè, epi li di l p ap fè erè sa ankò. Se pou deyò, tout moun ap deyò. Tout moun ap deyò. Papa Roselande ap deyò, manman Roselande ap deyò, paske nou tout se peche. Nou tout se pechè. Tout moun ap deyò nèt. Paske ou gen pou rele pitit ou, e se la pitit ou pral vin fè yon bon kretyèn, se la pitit ou pral vin pran konsyans. Men mete deyò a, sa p ap fè l pran konsyans pou sa. Okontrè, se gade l ap gade pou l wè, bon, jan papa m di, pou mwen m fin fè bagay sa pou papa m rele, e bèl bagay! Pou wè pou papa Roselande ta rele l pou l di pitit mwen, listen, mwen wè sa k ap pase la. Mwen tande bagay yo. Mwen konnen ou ka fè erè. Mwen pa fè sa ankò. M pa bezwen repete erè yo. Paske m pa vin la pou m repete erè yo. M vin la pou m pale avèk papa Roseline. M pa vin la pou m repete sa k te pase, nou tout konnen yo deja, nou wè yo deja. Afè mete deyò pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Okontrè, se la pou timoun nan wè l gon papa k ap sipòte l. Jezi sipòte nou kòm papa lè nou tonbe, lè nou fè yon bagay.